prale medam, sa n a kite pou zanfan yo. Demen n prale, sa n a kite pou timoun. Ti Lexus ap byen pase. Anpil chalè, ou pa gen kote pou ale, oblije fè ti Lexus. Ouf! Ya Ti Joe. Oh boss, sa k ap fèt? Poze man. E kote misye ta vle bay Ti Joe sa? E Ti Joe m rele tande papa. Monchè man, sa k ap fèt? Ah, kòman sa ye papa? Ti poze. W ap fè kòb, m ba w. Kote sa man, nèg ap bat pay. Ap bat pay. Gad jan w fre man, m ba w, w ap mennen, ou pa ban m tchèk, m pa tande w nan telefòn. Ah, ou konnen man, ak maladi a, yon nèg oblije pran konsa fò w pridan. Ok, pa gen pwoblèm, mwen m p ap fè anyen papa. Solèy la twò cho, m poze m la, gen bon van menm, m ap fè ti lèkti, paske ou bezwen rafrechi memwa, gen bagay ou tèlman kite yo lontan. Dèfwa fò w fè yon ti pase, repran liv ou pou gade kèk ti bagay. E ou m tcheke la wi papa, m pa chanje game lan nan men. Kòman sa? Domino ye bòs. Domino, m ap fè lèkti menn ak koze domino sa menm. Sa la m k ap li liv la, m jwenn de twa mo ki bon pou mwen. M konnen, m konnen, m konnen, ou prè menn. Pensèt ou rejwenn bò la menm? Ah, wi, domino a. Ah, fè menn. Fè dan menm. 14 zo m ap pran, m pa nan koze 7 zo. M bay 7 zo e chans, se 14 zo pou m jòje kapasite w pou m wè 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bay, bay kraze w la. Yeah, man. Kòman, e chak ou chen, kisa, kòman n ap rele l? W ap bwè dlo. Pa nan dlo, frè. W ap kanpe la, w fè senti pou tout moun ap gade w, frè. Jwe rapid, jwe rapid. Jwe rapid gason, sa pa gen reflechi. E ou te vin mande m jwe, ou pa menm konn jwe, m ap tatonnen menn. Ah. Ou kite m fè lèkti m menn, bon ou pa ka jwe, w ap vin detounen m la. Jwe vit, jwe vit. Bon Ti Joe, ki laj ou? Ki laj mwen? Bon pou dat nou byen menn, se kounya w ap mande m laj mwen. Sa w bezwen laj mwen menn? Ou bezwen ay tiye m? Ah. Sa w vin nan sa menn? Ah monchè, patnè m ou ye, m ka jis mande w bro. Bon ok, m gen 43 zan. Poukisa w poze m kesyon sa? E ou, ki laj ou? 18 an. 18 an, dat m rekonèt ou, ou pa t ap gen vè. Laj ou p ap janm grandi menm, 18 an. E poukisa w poze m kesyon gason? Ou bezwen ay tchwe m? Ah monchè, ou pi gran pase m. Nan tan sa moun pa fè moun konfyans non. Kòman fè ou pi gran pase m epi w kite m nan pi gwo klas pase w? Gen plizyè rezon. Egzanp. Egzanp, chans pa w, paran w ka gen plis mwayen, yo te voye w lekòl pi bonè. Dezyèm bagay, m ka te toujou lekòl avè w epi m malad. M ka pèdi 3, 4, 5 ane, maladi fè m pèdi yon pakèt tan. Tout sa ka fè w pase m, menm si m gen plis laj pase w. Bon, twazyèm rezon, yon nèg jèn gason ou ka gen yon ti menaj ki ansent pou ou, lòske ou sousye de pitit ou, oblije fè w kanpe lekòl la e travay pou okipe pitit ou, pou timoun nan pa soufri. Sa se moun ki sousye pou pitit wi. Se pa nèg tankou ou yo non. Pase yo di m ti dam anba te ansent pou ou, ou pa te pran l. Ou site plizyè bagay, di m vrè rezon an. Bon, vrè rezon an, monchè m p ap ba w manti. Menm si w wè m byen konpoze, moun ap kopye sou mwen. Moun ki pran poul sou mwen ap fè mwayèn 7, mwayèn 8, mwayèn 9, mwen lè y al pran bilten se mwayèn 2, mwayèn 3 pou nèg yo ap ban m. Nèg yo pa janm pa vole pwen m. Vye papa, lage pwen yo aladriv. Aladriv. M di w yo vole pwen, a di yo lage aladriv. Aladriv kòman m ap fè tapaj. M di w yon bagay ou pa kwè menn. M di w moun k ap kopye sou mwen, m ap ba yo poul, ap fè mwayèn 7, mwayèn 8, mwen se mwayèn 2, mwayèn 3. Bon, gon pwofesè, misye tèlman rayi m. Misye fè m fè katriyèm ane 7 fwa wi. M si m byen konpoze, m ap ba moun poul frè m, lè y pran bilten, se mwayèn 2, mwayèn 3 nèg yo ap ban m wi. Misye fè m fè katriyèm ane 7 fwa wi. Ah monchè. Ah, sanble w pa twò mal nan kreten tou. M pase frè m, kòman kreten an? Bon m ba misye verite, m ba w rezon ap di. M di w nèg la fè m, ebyen m chen. M di w nèg la fè m fè klas la plizyè fwa vin di kreten. Monchè pa sa avè m nan belen, kreten. M pa janm kreten lekòl frè m. Tout sa pa bezwen monchè. Epi w ap bat kò la, ou pa fò pase m non zanmi. Ah monchè, yon kreten w ye monchè. Kreten, ou pa fò pase m. Ah monchè. Bon si w panse w fò pase m talè konsa m pral kole w la. Ah pa vre monchè, bon kreten w ye ou konn li. Sa pa vle di, sa pa vle di si w fè, si w nan pi gwo klas pase m ou oblije fò pase m non. M fè plis tan lekòl pase w wi. Ou fè yon bann tan nan dezyèm ane, ou pa janm moute epi. M fè plis tan lekòl pase w. Bon talè konsa m pral montre w si m pa ka kole w. E men sa, li sa pou mwen. El Suzy. El Suzy? Wi. Men nèg ki fò pase m. Pase nan pi gwo klas pase m, nan nèg ki fò pase m. Li l ankò, li l ankò pou mwen. El Suzy. El Suzy? Wi. Anmwey! Men nèg ki fò pase m. Apati de jodi a, w respekte moun. Pa monte sou moun, pran pòz nèg fò, fè koze kredi. Ah monchè, ann jwe domino nou, ann jwe domino nou. Ann jwe Denki. Jwe papa, jwe, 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 jwe. Ou mande m ki laj mwen, ou gen 18 an, ou nan pi gwo klas pase m, ou fò pase m. Kòman w fè renmen pa nan kote konsa? Tèlman entèlijan pase w, bon talè m jwe 4 bout domino sou ou, ou pa menm wè menm. Hey, ti gason! Chalè, chalè, chalè. E, ban m nouvèl John non menm. Ah, m pa wè John la. Wè misye menm. John la konsa, John ap batay. E se, ti John. Gade w lepè. Eh! Non, ou konsa pa monte sou ou non, de. Sa bon. Sa sanble w galipòt wi. Gade misye, pa monte sou yo lè yo konsa non, nèg. Woy! Ok, pitit gason m, on galipòt. Granmoun, kòman w ye? Kòman w ye, pitit gason m? Pa two mal non. Ou pa la ak solèy cho sa a? Monchè, solèy la pa dou menm. E lòt bò la m ap rive mètye konsa. Ah, vin pran poze, pase la, vin pran poze. M ap vin bay la avè nou. Vin pran poze ak solèy cho sa a, kote moun. Lè w pa kwè kote w prale a, imilyasyon w pral chache. Granmoun bare yo. Pase jwe. Granmoun bare yo. La son frekan wi, lè m gen baz an mwen. Granmoun m ap ede w. Granmoun parèy mwen. Mon frè, lepè parèy yo, lepè parèy yo menm. Wi, lepè parèy mwen menm wi. Paske papa m son lepè. E m gen pou m lepè tou si m pa mouri. Ou pa konn si w ap atenn laj lepè a. A yo tèlman frekan, mache yo derespekte granmoun. E otrejou m tande nou ap lonmen nan ansent, ansent timoun a moun ou pap pran l. Moun ansent. Moun ansent? Enben oke, pa gen pwoblèm. E pap fawouche granmoun. E pou m di w pitit, pitit gason m. M gen 5 pitit fi. M pase. Ou wè kote w wè ou di ou gitan wè granmoun nan ap vini la ou di se yon granmoun malfektè. Pou pitit sa yo m bon jan malfektè. M gen pou m fè jèn gason ap mache epi yo ap frape kou kay an wòch bow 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 ap pise san. E pa tout nèg. W ap mache ou pa respekte livè e lete. M pa pè bagay sa yo mwen menm. Ok. Ok gason. Gade, gade pitit gason m. Tann, tann pitit mwen. Kisa yo toujou di w se tout dwa ki gen se rete trankil wi. Pa rantre nan koze a granmoun wi. Trè byen, rete trankil se lafrèch akò. Yo papa, m pa konn bagay sa yo. Rete trankil se lafrèch akò. Men granmoun, talè granmoun, jan m wè w la, m wè w ap mache ou prèske tonbe, ou pa grangou granmoun? Monchè, E pa grangou m pa grangou. Bon m di w se grangou ki mete m deyò. Ok a wè ti granmoun sa son ti granmoun grangou monchè. Se grangou ki mete m deyò. Gade. Ki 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 Ou bwè soda granmoun? Ou bwè soda? Pitit gason m sodak la pa bon pou mwen. Soda, granmoun e pa sodak soda. E ok pa gen pwoblèm. Bagay sa gen twòp gaz. Li ka monte tansyon ou wi. Woy sodak la ap touye m. Dekabès, dekabès papa, ki dlo m nan? Sodak la ap touye m. M pi fasil ka bwè kèk yon bèy yo rele molè ou golyat, youn nan non sa yo, se yo. Oh Golyat, ok. Mwen kon jan m achte yonn pou ou. Mwen kon jan m achte yonn pou ou. Yo pa ri granmoun nèg. Menm si gen nan non Golyat. Bon, mezanmi m pa konprann granmoun sa menn, granmoun sa gon yon bann vye ranyon sou li, yon bann vye rad menn. Boy, Fò pa fè sa nèg. Granmoun nan, lè w wè l konsa menn la, sa ki nan tèt li zanmi m. Pa gade kò moun nan, pa gade sa k deyò, gade sa k nan tèt li. Ou wè sa k nan tèt li. Eksperyans granmoun se nan tèt li li ye gason. Ou wè sa k nan tèt li. Eksperyans granmoun se nan tèt li li ye, fò w pa jwe mèt. Sa vle di. Men sa k nan tèt afè a wi. Ou wè sa k nan tèt li. Se dwòg, se dwòg la sa granmoun nan ba w. Derespekte granmoun. Granmoun. Tout moun granmoun wi. Tout moun granmoun. Ya tout moun granmoun. Ah granmoun wi. Mwen si m te la m pa ladan. Nan kou w kwè. Nan tèt an. Ou kwè nan tèt ou? Wi. Kote w wè yo ye la? Li ka ba w yon kowona la san w pa janm konnen la. Si w wè kowona se yon bagay natirèl li ye. Yo envante yo tou wi. Ah monchè bagay sa yo. Gen lè ou santi w Granmoun. Gen lè ou santi w twòp pou tèt. Ou fè m fache wi menn. W ap pale m de granmoun. Pa gen moun ka fè m anyen non. Eh pitit gason m, ou viv twòp anwotè a. Meli, meli. Pito ou fè kòmsi ou kòmanse ap deplase la, paske mwen m pa mele ak koze sa w ap di m lan. Se vre pitit gason m. Wi, pito ou fè kòmsi w ap demake. Mwen m pa te rele granmoun nan la pou tout bagay sa yo, se ou k ap anmède l. Mwen m pral fè mwayen m achte yon bagay pou granmoun nan. Ou gen deplase, mwen pou ki deplase devan w la. M pral fè yon bagay, m pral fè mwayen. Avèk kisa ou pral ale? Talè la, Avèk kisa? Fò efase w la, ok. Gade mwen si m ka achte yon bagay pou granmoun nan la. M tande blòdè yo kounye a se zam a yo, se yo ki bagay. Bon mwen m ta swete w rale yon zam la m fè y fizi w. Yeah, e sak solisyon yon vye lepè tankou w ka vin ban presyon, m ba w 2 katouch. Yo di w rete nan wòl ou. Ah Ti Joe, Fè respè w. Ou lach menn, lach ou ye menn. Ki kote m ta vle achte yon bagay pou granmoun nan la? Lach ou ye, kounye a anvi w anvi ale la, ou gentan pè lepè a la. Bòs mwen m pa pè, m fè respè m. Rete trankil se la frè sa sa sot pou m fè respè m, poukisa pou m pè l la? Yon bagay m pral achte pou li. Pè a te vin jwenn nou chita la. Wè granmoun nan ap mache li prèske tonbe. Ou anmède, w ap anmède granmoun nan. Chita la. Talè la m fè efase la. Efase? Ya. Tankou mwen menm ansanm avè w, kiyès moun ki santi ki ka efase la? Mwen menm avè w. Ah bon m pale w deja, m ap efase w la. Ou pa tande pale de mwen? Wi, ou talè w ka, bon mwen m ka jwe jwèt avè w. Ah lejand. M ka jwe yon jwèt avè w. Lejand. Si m de la m pa ladan non. Si m de la m pa ladan. Ou mèt ale Ti Djo lach, ou mèt ale, ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Kite do nou la, do nou la, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou vle m montre w yon jwèt? Ou mèt ale lach. Èske ou vle m montre w yon jwèt? Ah ah. Ou. Ou tande frekan, m siye doudou m ba nou. Kote m rete, kote m rete timoun, vakabon pa jwe avè m. M siye doudou m ba nou. Ou wè granmoun ap mache, w ap vin bat tapaj a yon granmoun. Bon, mwen menm m kite w la, mwen m ale lakay mwen. Mwen tande granmoun sa e peyi a, granmoun wa vin lakay mwen pou vin chache w. E gen timoun k ap fè frekan, k ap respekte granmoun, yo deja konn se kòchon gwo. Mwen m ale lakay mwen. Si yo bezwen m, si w bezwen m pou w viv, yo a vin chache m lakay mwen. Frekan. Pa jwe avèk li.